Hello guys, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Bon, jodi a nou gentan wè sou kisa mwen pral pale. E tout mesaj, kòmantè nou soti wè yo. Sa se moun ki te kite l pou mwen anba premyè pati nan videyo m te pote a. Sa se kòmantè yo te pote pou mwen, m panse nou wè yo e mwen pral reponn yo anndan pati videyo sa mwen pral lage a. Gen gason ki pa womantik. Wi, se vre, gen gason ki pa womantik. Ou menm ki se yon fi lè w gen anpil lanmou lakay ou, ou sipoze sipòte mari w, ou mennaj ou. Ou sipoze mete l chita ou pale avè l. Gen moun ki te di m konsa, si w ke w gon mennaj ou mari, ou pale avè l sou konsènan ekonomik, li pa tande w, li toujou chwazi bwè, bagay sa yo. Imajine w, ou mete moun nan pa, ou mete moun nan chita w pale avè l, piske l pa ka tande w, ou menm piske w gen yon panse ou gen a demen, sa pou fè, w ap fè sa ki pi bon pou ou a. Si w wè pou, si w wè ou kapab viv konsa, ke w ret avè l, si w pa ka viv konsa, si w pa ka viv avè l konsa, ke w fè sa ki pi nesesè lan. Ok guys, medam, m renmen kòmsi lè yon fi konpòte l byen nan yon relasyon. Ok, ou sipoze konpòte w byen nan yon relasyon. M te pale de sa, de kòman pou konpòte w, tout sa. Epi, kisa m vle di? Lè w se yon fi, ou gen mari. Alò, mari w sòti, l al travay. Lè mari w vini, ou sipoze gon jan pou w akeyi mari w. Èske w konprann sa m vle di la? Gon jan pou w akeyi l. E anplis tou, mesye yo, gon yon moun ki te di konsa, pou m pote pou li kilè yon. M di kilè yon nèg gen yon bon madanm e yo te di m kilè pou m di yon fi gen yon bon mari, ok, m ap pote pa mesye yo pou nou apre pati sa yo fini. Kidonk, ou sòti, mari w sòti, l al travay. Lè mari w vini, ou sipoze akeyi mari w, mande l kòman l te pase jounen an, èske kisa l te gen, èske l pa t gen anyen. Paske moun nan konn al travay epi li pa t pase yon bon jounen, ou sipoze konnen èske mari w te pase yon bon jounen, ou di mwens èske l pa t pase yon bon jounen. Lè mari w vini, ou sipoze chita sou tab. Menm lè w p ap manje, men w sipoze chita bò kote mari w, ap pale ansanm avè l. Kòman w santi w? Èske w te pase yon bon jounen? Tout sa, èske w te manje? Mezanmi medam, fòk nou bay mari nou anpil afeksyon. E mesye yo tou, nou sipoze pran ka madanm nou. Ok? Ankò toujou, lè w se yon fi, si w gentan gen pitit ansanm avèk mari w, lè mari w sot travay, pa egzanp, Rad ou te leve an, piga w di, an, bon m al fè, bon m al nan ba, bon mwen ale nan banyo, kòman m te kapab di l, ok. Bon m ale nan banyo epi ou sèlman e fè sa w gen pou fè epi tou mete menm rad dòmi an ki te sou ou, fè jounen ansanm avè l. Non, sa pa bon ditou. Nou pa sipoze fè l mezanmi pou mari nou sot travay, pou l jwenn nou avèk menm rad sa, epi pou l vini, pou l ap di w, sa k pase w, epa w avèk menm rad sa? An cheri, m te kòmanse fè travay, epi m te vin al fè manje, bagay sa yo. M tou poko chanje rad la. Non, lè mari w vini, li sipoze gentan jwenn ou gentan benyen. Ou konprann sa m vle di w la? Li sipoze jwenn ou gentan benyen, ou byen pwòp, ou byen fre, bagay sa yo. Kidonk, lè l vini, sa ka rive li vle pou w benyen ankò, bagay sa yo. Ou jis benyen, sa pa anyen. Èske nou konprann? Anka toujou, lè w gen pitit ansanm avèk mari w, lè mari w sot travay, ou sipoze, kòman m te kapab di, kenbe timoun yo pwòp, lè l vin sot travay, li sipoze jwenn madanm li pwòp, pitit li pwòp, piga lè l vin sot travay pou l jwenn timoun yo pye atè, yo poko menm benyen, rad sal sou yo, tèt yo pa penyen. Ay non mèdam, rele sou kò nou mezamou. Rele sou kò nou, mwen renmen nou anpil anpil guys, mwen renmen nou anpil. Mwen ta renmen pou nou pran swen tèt nou, pran swen pitit nou, pran swen mari nou lè nou nan yon relasyon. Konnen kijan pou nou sipòte. Pafwa, gen fi an ki nan relasyon an, li pa konn kòman pou l jere l epi kidonk lè nèg la vin ale l ap di, oh nèg la pa t pou mwen, men èske konbyen fwa nèg la pale w cheri? Fò w fè travay. Pedimos, Señor, que abras el cielo sobre nosotros. Se jan m di nou an, se jan m di nou an. Kidonk, pwoteje mari nou. Gen anpil moun k ap mande m, èske m konsa vre? Wi, mwen konsa, mwen konsa, guys. Mwen konsa, m ap mande Bondye pou l ban mwen yon bon mari, paske m pa mal, ok, m di sa deja, m pa mal. M ap mande Bondye pou l ban mwen yon bon mari. Gen anpil moun nan kòmantè yo k ap di m, èske m konsa souple? E gen bon moun toujou, wi, gen bon moun toujou vre, ay wi. Gen bon moun toujou, se jis konnen ki jan de moun w ap frekante, ok, konnen ki jan de moun w ap frekante. E, mèsi anpil, m ap tann kòmant nou yo, epi m ap reponn. nan twazyèm pati a de konsèy m ap pote pou medam yo ankò. M ap tou reponn kesyon yo anndan twazyèm pati a. Ok guys, se te yon plezi pou m te avèk nou. Si nou tande m pale fò, bon, se paske m jwenn anpil kòmantè di ke lè w ap retounen nan dezyèm pati a pale pi fò. E ke m ap wè si m a fè efò a, byen ke vwa m pa tèlman bon tou, m gen yon grip ki ap pote m ale. Ok, mèsi avèk chak moun ki gade videyo sa, ki pral kòmante, ki pral like, k ap pataje l pou mwen. Mwen di w anpil mèsi, ke Bondye beni w, ke gras li kouvri w an abondans. Babay, n ap wè nan yon lòt pati.